di m non, ban m, di m non. Ah, ou konnen, ou konn ba yo deja, ou konn ba yo deja, jan nou sot pale a pa gen afè. Ba yo kou cho fri. Ah, ou konnen m pa gen pwoblèm kòb, sa w ap fè m la menm? Ah, ou konn ba yo deja, ou m abitye brase kòb deja, m ba yo menm. Pa gen pwoblèm kòb. Men kon razè la, si w te ka jere m. Ah, m ap jere w pita, pita m ap rele w. Kounya m pa t mache avè l. Enben ok, pa gen pwoblèm nan yon semèn, ok. Ba la wi men. Se kon ou konn ba yo deja, pa mete m nan cho. Pa mete m nan cho. Ok, ok, redi. Ale la, bagay la nan men m, kounya la, fò m pran nan men. Nan moman sa la m tande gon moun bò kote m. Kòm mwen deja pa nan dyalòg avèk Sona, sa se le moman pou m rele Moni pou m konn kòman sa ye. Bon m eseye fè yon apèl mwen. M pap pran l. Kite l rele m la. M poko ap pale ansanm avè l. Fò l rele m pita, te di nou pa t gen mennaj. Kite l sone. Kite l sone. Souna chérie, kòman kò a ye? Ebyen, gras a Dye tout bagay anfòm wi, kòman ou ye menm? Depi lontan m konnen w, ou toujou ap gade, rete gade, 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 apre sa sak pase menm, kòman tout lòt moun yo ye? Yo pa pi mal non, sone bò kote pa w la. Ah, tout bagay anfòm, apre sa w ap fè bèl moun nan peyi moun yo. Konsa, ou konnen, m pa menm kote a papa m, m pa menm kote a manman m, epi menm frè m pa menm kote ansanm avè l. Sèl ou menm tanzantan w ap pase wè m, ki jan w panse m ka ale? M konn sa. Ebyen, pou jan, pou sa m t ap pale avè w otrefwa la, m panse, malgre m pa t avize w sa, m te dwe di w sa maten an, men akoz te gon difikilte ki koz sa k fè mwen pa di w sa. Men mwen panse apre yon 10 minit plis mwen prevwa rive sou ou wi. Ou t ap veye si sa w gen kèk nèg la? Tèt chaje, si m pa t la freo, jodi dimanch, sa w di m pa t ap sòti ak ti mennaj ou? Waw, nenpòt jan sa ye m konnen w t ap toujou pou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri doudou. Ah waw, e prezans ou sèlman m bezwen wè, ou konnen m pa wè w lontan, ou konnen m pa wè, e sèl ou menm sè a sèlman m genyen. Ebyen ok cheri m ap tann ou, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm cheri doudou. Tchaw. Ebyen ok, tchaw. Sa telefòn nan ap sone li pa pran apèl la. Peter k ap rele m ankò m p ap pran l. Kite l rele. Sa k pase? Depi maten m chita la m ap tann Moni. Moni pa janm vini non. Mezanmi gad on fanm. Fanm nan tèlman long humm. M gen presyon menm marye l ap marye l ap rive legliz la. On lòt fanm ap pase men l ap pran nèg la paske fi sa pa janm alè li menm. Tèt chaje. La reine Moni. Sak gen la menm madanm? Poze m sèm. Mesye dat m chita map tann ou la. Ah ou konnen, lòt bò la m konn te jwenn ti patnè l tap banm de twa pawòl map tande. Oh kote w kite Junior menm ou nan ti patnè? Oh hehey kèm fèm mal pou ou pitit. Bouke m bouke, ou pa gen anyen la. Anyen menm non, ou pa pote limèt on grenn sirèt pou mwen. Kòm gen lòt bò a la m te rele m nan m di la. Ebyen pale sa w t ap pale a l pa t itil ou anyen non, genlè e bouch yo t ap fè long pou granmesi. Bon, jan m ap panse la, èske m ka di freo m sa? Wi, jan m konn freo m mechan, toutan m ap panse a yon radòt Junior, yon radòt Junior, fò m mete frè m alèz wi paske bagay sa ban m pwoblèm, fò m bliye radòt Junior sa, yon kaka Junior sa m ap pede fè kò m mèg, oh oh! Woy, ou konnen. Aprè sa, an pasan, ban m nouvèl bagay la non. Oh, tout bagay regle, tout bagay regle, tout bagay la, bagay la la wi. Yo gentan ban mwen li. Li lakay ou? Li la. Bon m di w non, men kisa n ap fè? Kilè n ap pran yon randevou ansanm avèk manzè la menm? Ou konnen zanmi manzè ye sa nan mwen. Non monchè, m gen dwa pran randevou a l bon pou mwen, l pa bon pou ou menm. Ah, bon bagay serye li ye, pa gen zafè pa bon pou mwen, bagay serye. Nan wikenn pou pran l ou konnen. Ebyen ok, n ap pran l samdi k ap vini la. Fòk nou kraze manzè wi paske manzè san prensip, n ap met prensip sou manzè. N ap met prensip sou li, fò n mete l. Te lè deja pou n te mete l. Wi, n ap met prensip sou manzè, n ap fè manzè respekte moun. E an menm tan tou, si manzè pran pa l, menm si Junior ap bat kò l, menm Junior a ka menm pase anba woulo a tou. A n ap pran l, misye maledve anpil anpil. M pa t panse misye te nan eta sa. Respè. N ap pran l. N ap kite misye. Non monchè, avan w kite l la monchè, fòk nou fè sa n ap fè a avan. N ap fin fè sa n ap fè ansanm anvan. Mete w damou ansanm avèk misye, bay misye pi bèl love ki genyen an pou n ka regle sa n ap regle a. E an menm tan tou w konn manzè se zanmi m li ye. Pral plis kole sou manzè pou m ka fè manzè sa m ap fè l la. Lèfini n ap fin fè sa n ap fè la. Nou fin avèk tout bagay nèt. Sa yo pa alamòd ankò. Men m gen yon lide, fò m bat ni Fili, ni Moni kanmenm. Pou freo m vin la m ap di sa. Menm ke m konnen m gen krent wi. Poutèt zam nan wi, paske depi moun gen zam, yo pa nan rans avè w. Atche wo. Oh, ki moun sa? Kòm e freo m ki t ap vin kote m. Oh, freo. Sa bèl. Sa bèl. Waw. Chita nou frè. Sa k ap fèt sè m? Anfòm, e ou menm, kòman ou ye? Anfòm, anfòm. Bon, kounya m wè ti bout pantalon papa. Oh! Ah, frè m, ki bò sa? Eh, eh, sa fè depi, talè, talè, talè. Non, non. Sa fè depi lè m fin pati a, m pa pantalon, eh, sa, ou konnen, sè m, mwen te gentan di w bagay sa yo. Depi m fin pati a, kounye a w tonbe nan dezòd. Mwen se ou k ap voye m kòb paske. Men gad longè cheri, talè. Ki bò sa vye pwoblèm wi. Ou konnen mwen te alèz avè avè w lontan, ou konn tout bagay. Talè sa cheve natirèl ou. Ou wè mwen menm, bay nan figi m, se. M gon bagay pou m di w frè m. Ou wè ou te konnen m te ansanm ak Junior, pa vre? Bon zanmi Feli, pa vre? Nan lise a? Wi, ou konnen nou te ansanm, m te prezante w. Ou pa konnen pandan se tan m vin lakay la, m panse m nan dòmi, m tande l di konsa ke o, m vin lakay limena sa l ap dòmi, m gon randevou la, kòm Felou gon bèl ti sexy, Te gen yon ti dam ki te pi won, yon ti dam pye long. Li menm, m kwaze Felou, Junior, ansanm avèk Moni. Junior pran pòz li pa konnen m, wi. Kòm m konnen ou pa lan rans, m konnen ou gen zam. Fò w touye m ni Felou, ni Junior. Paske moun sa yo, epi ou pa konn anyen. Yo pral mare konplo pou yo bat mwen. M tèlman pè la, freo. M pa konn sa pou m fè. Men talè, cheri, talè. Ou konnen ou alèz avè m. Sa vle di ou esplike m, malgre kounya ou esplike m li, paske sanble si m pa t vini, ou pa t ap janm di m sa. Non, sa fè w wè se w ki mèg konsa. Wi, konsa paske ou pa t konsa, men sa k pase. Di m non, èske ou mwen, èske ou mwen? M renmen nèg la, m pa nan renmen kaka Junior la ankò, m kite l se yon lòt nèg. M konn wè ki chita sou plas la, l toujou ap gade m, avè m prale. M pa nan Junior la menm, fò Junior regrèt m al avè l menm. Men talè ou di w ap Felou ipokrit twòp, li pa ta fè m sa. Tout kòb ou konn ap voye ban mwen lè m ap di freo m manke tèl kòb lekòl. E pa Felou wi m voye, m ap ba Felou. Pou l ka ba Junior epi mwen menm sa vle di epi l vin di m ou pa bezwen m sesi. Paske men longè pye fanm nan wi. Talè se pa kòb m ap redi voye ba ou yo tout bagay paske m di konsa m pa vle w tonbe nan sa okenn bagay ki mal e travay sa w ap fè avèk kòb yo. Bon freo ou konnen e zanmi m li ye m pa ka. Waw bon a ou bon mwen renmen w. Non freo pa fè sa freo ale. Non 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 non. Alo Dede sa kap fèt menn? Monchè ou konnen menn nou anfòm brother. Bon antouka menn nou la ou konnen papa nap lite menn nap may. Tout bagay anfòm wi menn. Ou konnen difikilte sou difikilte men nou oblije fè tout sak posib pou n evakye yo menn. Kisa menn? Ah monchè ou pa ta banm sipriz sa non menn. Ou nan peyi a brother. Ebyen ou konnen menn toujou menm ti espas sa menn m sou ti plas sa la papa. Ebyen pa gen pwoblèm brother pam map tann ou menn. Yo, sa k gen la brother? Ou se pa nèg tout gwo nèt menn. Sa fè lontan wi baz mwen. Monchè sa nan nenpòt 5 an wi brother. Ebyen, chita non papa. Sa k pase? Bon, se pa nou menn, ou konnen nan peyi a n ap, kòman m te ka di sa menm, nèg poze brother. Epi w kouman sa ye? E kouman sa? Nou toujou ap fè nèg, e lèd n ap lèd, n ap lèd ou wè m wè bagay. Mwen vin chanje papa, mwen menm mwen se. Ah e serye monchè, ou menm vin chanje menm. Ou menm k ap vye mo bay yo brother. Apre sa kouman nèg ye menm? Ebyen tout bagay anfòm wi, sof ke bagay ki fè m tris la mèt la, ou konn bagay la menm, e sè m nan la mwen te gen la Souna. Sa k pase menm? Mèt la ti dam sa la menm, m pa pase li, ou konnen m poko gen pitit laba, sa vle di tout sa m genyen, tout avni m. Ou envesti l nan li? Se nan li menm mwen ba li, men li vin la li di mwen bagay la sa pa sou tèt li paske e jan l ap esplike m nan la gen yon bagay ti dam nan li di m li renmen yon ti patnè la Junior konsa. E gen anpil moun ki konn ap pataje nan kòb m konn voye ba li. E si jan m ap swiv la la, m pa kwè manzè menm al nan inivèsite a non. Sa k pase? Men ou voye kòb menm pou pa t gen kòb la. Bagay la trajik anpil, bagay la trajik. Wè m gen la, m konnen ou se nèg depi lontan konn bagay, depi lè m te lekòl, ou te konn bay bon konsèy pou nèg. Men sa k pase menm pou mwen kòman w ka jere m papa. E di sa k ap pase konsa? Gade kòman m chita la pou kò m. M ta jwenn yon timoun la, m ta met distrè m la. Sa k ap pase konsa? M pa ka jwenn yon ti chòdi k ap pase menm. Si jounen jodi a, ou menm sa k ap voye kòb pou sè w pou l etidye menm, ou ta sipoze pran etid la an konsiderasyon menm, pran de ka mèt la, ou vin pase kòm etan yon papa pou li. Pou jounen jodi a menm, pou voye kòb sa yo pou l sèlman envesti l nan yon nèg, pafwa menm nèg sa, li menm an swa l pa menm wè nan moun sa menm. Monchè, se yon istwa ki trè trajik menm. Men bon, m panse petèt li menm souf sa l ka wè l pran. L konnen w se yon nèg jeneralman k pa jwe menm. M pa konnen kòm etan w al aletranje menm. Ba yo, yo toujou di pafwa lè yon moun al hors de peyi a menm, gen de chanjman k pot ladan l. Èske ou menm vrèman gen yon chanjman k pote nan sa menm oubyen kòman sa ye pou ou menm? Ou menm kòman ou konsevwa l menm? Bon, mwen menm, sa m ap swiv la, mwen pa gen okenn reyaksyon mwen pral fè nan sa non. Paske lè m di sa, ti dam nan fè m depanse anpil kòb chak semèn, chak semèn, li bezwen sa, li bezwen sa, se mwen li rele. Tout sa l bagay se mwen. Ouf! Sa m ta fè la oubyen sa m ta di anfen? Oh, gade yon bèl ti gason. E kanmenm, m tèlman pa bezwen l, m pa twò konfyans li. Oh, ti cheri, sa w gen pou tris konsa? Konsa? Oh, m pa gen anyen non. Oh, kouman k pase konsa w tris konsa w di w pa gen anyen? Ah, petèt m gen dwa pase m pa tris. Se konsa m ye oubyen pa konsa kèk bagay. Bon, kisa w panse konsa? Ah, anyen, m pa panse a anyen. Non, ou ka esplike m, men ou ka esplike m sa w gen. Oh, m pa gen anyen. Ou t ap di m lòt bagay de plis ankò, mwen t ap di w anyen. Non, m ka di, men jan w di non, m panse si w ka esplike m sa w genyen, mwen m ka esplike w sa m ta vle di. Ah, nou menm gason, nou tèlman pa bon, nou tèlman bagay, misye tèlman pa vle wè nou, anfen. Pa vle wè nou kiyès? Paske mwen menm te gen yon istwa ki pase m, men istwa sa long anpil. Men m ap rakonte w yon ti kal men kanmenm yon jou, w ap fin konprann istwa. M te gen yon frè m ki pa menm kote ansanm avè m, yon gran frè m. Wi, gran frè m nan renmen m anpil. E m te gen yon bon zanmi ki te rele Felou. Felou a vin bon zanmi m, nou te lise ansanm. Li fè m konn a ti patnè a. Men chak fwa frè m voye ban mwen, chak lè m ap ba frè m bil, li pa janm refize. Paske nou pa menm kote, m toujou jwenn kòb pou m ba Felou pou Felou ka ba mwen. Yon jou konsa, bò 3 zè m al nan kay la, li vin nan kay la, li panse m nan dòmi, li di, O, e pa limena sa va nan dòmi. Antouka, m gen randevou sou plas la nan bò 4 è la, m prale. M annik kout lè m tande l di sa, m leve, m ale wè nou retounen m chita nan mitan Felou avèk lòt dam nan. M ap fè reyaksyon, li ke l pa rekonèt mwen. Wa mande m koze. Epi li vin parèt sou mwen, m vin ap panse, men m pa t vle mete frè m okouran paske m konn frè m se yon moun ki gen zam, li mechan, li pa vle moun ranse avèk sè l anpil. Paske l renmen sè l anpil, anpil, anpil. Bon, m vin sitèlman santi m dezole paske m te santi m fyè avè l, se moun ki te vin travay ansanm avè m, kanpe sou mwen, tandiske se kou sa l te gen anba m. Ti patnè a rele Junior. Men m swete Moni an kite l paske m konn Moni pa konn ret avèk nèg. E lè sa m konnen l ap gen rezon l, lè sa l ap gentan two ta. M konprann. Men nan ki sans ou menm, tankou nan sans ou di konsa, ou ka yon nèg, pa egzanp, ki kite m, nan ki sans ou menm, pa egzanp, si w ta di konsa ou ta avè m, ou ta anvi pou m ta ede w? Kòmsi m ta avè w e m pa kwè m ap avè w paske nan moman sa m pa konn bezwen gason m bezwen nèg. Ankò sa k te pase w la ki fè w pa di sa, èske pou, non, ou ka panse pou ou sa k te pase w, men m panse tout gason pa menm. Oh, tout gason pa menm. Epi, Junior te konn di m pi bèl pawòl gen non w ap di m nan tande. Non, li te ka di w, gon bagay ki di w, pawòl fè laksyon. Pa egzanp, ou ka panse konsa, ou ka nèk gade m konsa, ou di m p ap fè. Kòm e se yon pal ke l ye, ban m leve pou m ale tande. An palan de sa, kòman w rele? Mwen rele Wilson. Ah, mwen menm mwen rele Sonia. Mwen p ap ret pale non, m pa vle pou madanm ou vin la pou vin ban m pwoblèm. Nan m deja gen pwoblèm deja. M ale. Non, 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 sa e frè m ki te voye kòb pou mwen, pa gason ki ta sou telefòn sa. E sa w panse? Ebyen. Wilson, ebyen ok Wilson m ale. M pa bezwen w vin fè m kriye wi, dakò? Ebyen dakò. Pran nan men.